Jodi a, jodi a mwen konfonn kaka frit sa. Fò m konnen kòman fèt la ap dewoule paske m konn misye ap fè yon gwo fèt, m pa ta vle manje lakay mwen. M ap manje nan fèt la. Fò m al kay misye a. Pandan m nan wout la la, m ap tou rive kay misye a. Li fè yon fèt ane pase, fèt la te tèlman gen trouble, ane sa m deside fè l yon lòt jan. Men gen kèk zanmi m ki poko konnen kijan m pral fè fèt la non, byen ke m konnen m pral di yo sa, pou yo di yo pa t konnen, m pa vle pou yo tonbe nan menm bagay ki te pase ane pase a. M oblije pral pran lari a la pou m rankontre yon seri de patnè m pou m ka di yo sa, pou yo pa di yo pa t konnen. M panse, kite m tou sòti pou m ka di nèg yo bagay la. Ay m p ap fè menm jan ane pase. Sa k ap fèt? Lari m t ap pran la. Monchè, se ke m te fè la, m bay men la dabò. Ebyen, nan, m pa gen kote ankò m ap rete. Monchè, Oloso, monchè, lari m t ap pran la menm. Lari. M t ap pran lari, bon. Monchè, chita, chita, pa gen pwoblèm. Monchè, Oloso, pa gen menm, sa k ap fèt? Monchè, nèg trankil, papa. Bon bagay non, nèg. Non, ou konnen, nèg pa wè men jodi a nou rive wè, paske ou konnen fèt la bay yon lòd. Monchè, jodi a minimum ki sa ye. E nòmalman se jodi a, soti m t ap soti la. Kòm ou wè la, nou tou antre. Men ou konn orè fèt la? Ki an orè fèt la? Fèt gen orè tou men. Ok, m byen kontan ou ka konn sa. Se kisa li ye? M reyalize ane pase m te fè yon fèt e kote ke te gen anpil dezòd e te gen yon pakèt briganday pa rapò avèk nèg ki te vini a mennaj yo, gen sa k pa t vini avèk mennaj yo, epi sa k pa t gen mennaj yo te tou te wè nan mennaj nèg joustan fèt la te gate pa rapò avèk jan nèg yo t ap batay. E kòm ane a e 2020, m te prefere fè l yon lòt fason. Ok, m te prefere fè l yon lòt fason. Bon, ok. Lè w pale de mennaj la, m pa konprann. Non, pou demontre w kòmsi ane sa a, se yon fèt modèn l ap fèt. Se kisa l ye? Si yon nèg pa vin a mennaj li, li p ap ka patisipe. Kèlkeswa nèg la ta zanmi m, nèg la ta frè m, si l vle patisipe avè m, fò l gen mennaj li. Vin nan fèt la, kòl. Oh. Sa ye, sa se yon lwa ki fèk vote oubyen? Non, se pa fèk vote. Oloso ban m di w yon bagay. E, nòmalman, se pou evite yon seri de konfli. E, jan n te ye ane pase a, m pa vle fè l konsa ankò. Pa rapò avèk nèg ki te vin batay e, nan fèt la, menm lapolis te mete pye, ou konnen. Dayè, nou se imigran, nou pa nan peyi nou. M evite sa. Non, mwen m nan peyi m, papa. Ou nan peyi w? M pa ladan l. E brezilyen w ye, pa gen pwoblèm. M nan peyi m. Enben, si w brezilyen, m panse pa gen, ou ka gen mennaj isi, brezilyèn. Vin a mennaj ou, m ap tann ou paske fèt la pre bèl. M panse se ou sèlman ki poko konnen. Monchè, an pa mwen afè mennaj la, m pou m di w mwen, m pa genyen. Ou pa genyen? M pa genyen, paske mwen, m gen nan pale nan wout la la, m di, m ap vin lakay ou, m te wè, m konnen, si m pa bezwen manje lakay mwen, m vin aprann konsa, m tou kare vant mwen vin al manje nan fèt ou, vin bwè. Monchè, fèt la ap gen tout bagay. Tankou. jan l te ye ane pase a, te gen kantite bagay, sèlman sa nou pa t apresye ladan l se batay la. Men ane a gen tout bagay, sof ke depi w vin a mennaj ou, w ap patisipe nan tout sa k genyen nèt. Sa vle di, se lwa sa dwe ye. Si m pa vin a mennaj mwen, m p ap ka. Ou p ap ka. Paske ou se zanmi m, wi Bolo. Sa vle di, gen dwa gen lòt nèg ki vin a mennaj yo la, ou menm lè w vini, ou pral bwè la, apre de sa, ou vin wè nan mennaj nèg la epi menm bagay la rive. Se sa m envite nou. Bon mwen menm, monchè, m pa bwè. Depi m bwè m sou, m tou rete je m fèmen, m pa wè anyen. Bolo, m p ap ba w manti, li p ap fèmen. Ou pa gen mennaj? Non. Ebyen, vin ak grann ou. Non, non, monchè, la, la, non, ebyen, mwen se, paske m bezwen w vini. Non, la, la. Non. E zanmi m ou ye. Ou pa gen mennaj, grann ou isi. Vin ak grann ou menm. Pa gen moun k ap di se grann ou li ye non. Paske grann ou se yon jèn li ye menm. La, ou pa zanmi m. Oh! Monchè Olo, se sa, se paske m vle w patisipe avè m. Ou vle patisipe. Paske fèt la prè. Ou konprann e patnè m ou ye. Èske ou gon papye pou sa? Ou genlè pa tande non. M tande! Men ou pa konprann. Si w tande ou pa konprann. M pa bwè, m pa bwè. Ou pa bwè, ou pa sou. Wi. Ebyen rann mwen yon sèvis. Vin a mennaj ou. Si w pap vin a mennaj ou, m pap ba w manti Oloso, ou mèt te rele m nan telefòn, ou mèt di m vin ouvri pou ou nan jou fèt la, m pap ka resevwa w. Baz, sa k genyen an, rèd ap fèt wi. Ou konprann? Rèd ap fèt. Sa vle di, m toujou zanmi w wi. Mwen m toujou zanmi w tou vrèman. Non, ou pa zanmi m. Si m ap fè yon fèt, men rèd ap fèt. Rèd ap fèt tou. Paske ou pa ka di m w ap fè yon fèt pou di fòk mwen gen mennaj mwen ladan l. Sa vle di ou pa gen mennaj ankò. Ok, ok. Konbyen jou k rete? Ok. De, ok. Ban m di w. Depi kilè ou konnen mennaj fasil konsa? Mennaj pa fasil, men ou pa razè. Ou pa razè mennaj, ou pa razè fanm. M pa razè. Si m razè fanm, m pa gen mennaj. Ebyen vin ak grann ou monchè. Vin ak grann ou antouka monchè, si w pa ka vini, ban m kay la. Ok. Nan ka fè pi la. Mèsi baz. Ban m kay la. Mèsi. Mwen sa m te pran ane pase a m pa vle pran ankò, se sa k fè m di w fò w vin a mennaj. Ou pa ka vin avè l monchè, mèsi. Pa gen pwoblèm bon bagay. Mwen talè. On nèg yo esplike yon bagay konsa menm. Yo fin di yon nèg fò w gen mennaj pou vin nan fèt la. Nèg la tretew se zanmi nou pa ye, let's go tout sa. E tandiske se pou li lap pran. Sa desizyon m pran se pa pou li sèlman m pran, m pran pou tout nèg. Paske sa k te rive m ane pase a m pap asèpte l rive m. Nèg la toujou panse se nan mal li m ye monchè.